kouzen mwen? Yes, man. Monchè, gen ti bagay pou m pale wi menn, paske m te vini vre menn, men bagay yo kòmanse fini lakay la wi menn. Wi, e sa m ap imajine menn, m ap gade anndan, m wè prèske pa gen anyen menn, e kòb la prèske fini menn, fò n chache yon mwayen pou n travay menn, paske fò nou ranpli bagay yo menn, nou pa ka rete konsa menn, nou pa gen moun nan peyi a. Fò n chache yon mwayen menn, pou n fè yon bagay kèk kòb menn. Ebyen, m pa konnen menn, swa demen, non, swa nan moman k ap vini yo, fò n fè yon jan pou n tcheke travay nou wi menn, paske. Apati de demen yo, jodi a gentan pase. Apati de demen, si Dye ve, nou sipoze leve byen bonè pou nou kòmanse tcheke travay. Ou konnen, paske se nou menm ki ansanm nou de a k ap viv, monchè, se nou menm ki pou fè jan pou nou brase brother. Yeah, e sa li ye. Ou konprann non? Yeah. Ebyen, pa gen pwoblèm non, nou rive lakay la menn. Depi maten n deyò menn. Yeah, non. Pa bwè kafe jodi. Ok. Sa k pase cheri? Mwen byen tris nan baz wi. Sa k pase, sa k genyen? Bòs mwen m ap tann, bòs mwen ap tann pou l jere m la. Fò bòs la vini pou l byen jere nou vre, paske depi lè misye te fin pale avè nou an, m bay misye m konn sa k ap tonbe nou. M aprann ke misye ap vin la epi misye vin byen jere nou. Li genlè gen yon lòt kou l pral di nou la, men li m ap tann ti pa m lajan m p ap fout pa non mwen. W ap fè yon pa, paske w konnen nan baz sa pa gen trayi, depi w trayi, sou sa w ap vin moute fè. M ap tann li kanmenm. Non, fò n gen tann bòs la. M tande sa l ap di. Konprann? Paske se yon bon nèg misye ye, paske nenpòt moun ki trayi plèk plèk, e sa l ap fè. Alo? Salut. Mwen byen, ou se kiyès? Ah bon, madanm, kijan w ye? M pa janm tande w. Ah, m poze. Ah, ou konnen. Yon ti travay m ap fè la wi. An mari m nan, mari m nan poko vini non. Men m panse ke apre kèlke minit fò l vini paske m ap tann li lontan la. E vre madanm? Ebyen di m kijan w ye a non. Gen lontan m pa tande w. Ah, mwen menm m la m ap bouje. Mezanmi Daphnée. Konsa lage m madanm. Mesye a wi kounya l ap pale. Tèt chaje. Oh, cheri. Kòman w ye? Anfòm, wi. Bon, ak kiyès w ap pale la? Avèk yon zanmi m, wi. Kiyès sa? Daphné, ou konn li? Daphné, wi. Wi, m ap pase l. Talè, mari m nan bezwen pale avè w. Daphné, cheri. Alo, Daph? Oh, kòman w ye, cheri a? Bon, sa fè lontan wi m pa pale. Ah, ou konnen nou la, n ap travay. Nou gon yon pwochen kou nou pral fè. Ah men fò ti mesye yo tande paske m konnen pa sèl mwen k prale. Fò n tande mesye, si m ap pale nou dwe silans. Nou gon yon kou nou pral fè nan semèn k ap vini an. Men fò nou mete nou djanm paske zòn nan toujou gon patwouj polis. Fò nou voye yon moun al kontwole zòn nan avan nou al fè kou a. Men ap gen kòb nan kou sa. Yè bòs la e fò pale avèk nèg yo, mesye dam yo, pou nou pa fè, pou yo pa fè kou atè paske ou konnen m pa ta vle pou lapolis vin gen kontwòl nou, pou lapolis konn machin nan, si lapolis konn machin nan, li pap bon ni pou mwen ni pou ou, e nou toujou soti ansanm, si lapolis konn machin nan nou pral nan cho pou avèk nèg yo, pou nou pa fè kou atè. Kou nan, m te di w ki te manke rantre lòt jou a frè. E pa t byen jere, m pa t byen jere kou a men. Paske m te di w gen anpil patwouj nan zòn nan, nou oblije te fè bagay la yon fason, malgre kou a te manke rate men m te reyisi frè. Premye fwa jan bòs la di a epi n ap voye yon moun avan epi al detekte zòn nan pou n konn sa k genyen, men n ap pral deplase frè. Wi men se pou sa nou gen manzè ansanm avè nou. Si nenpòt sa nou pral fè li sipoze devan se fi li ye, yo pap gen kontwòl li, li sipoze devan epi lèw vin vini dèyè, se fè sa wap fè a ou pa nan pale anpil pou òganize tout bagay. Yeah men si gen patwouj tou nan zòn nan baz, pase bòs la toujou pale nou pase yo kap viktim frè, nap pete bal wi papa. Ok pa gen pwoblèm, m prale, m pral fè. Wè jan w di la pou bay machin nan, m gen 3 nouvo plak. M fèk gen. Lè n ap sòti, chak fwa n sòti n ap gen yon lòt plak. Vrèman plak ki anrejistre nan lapolis la, nou p ap itilize. Mwen renmen sa wi paske ay l ap pwoteje nou wi paske si n ta met plon pou yon moun lè sa yo p ap ka detekte nou byen. Mwen renmen sa wi paske mwen m pa gade yo ditou. Fò n met granmoun sou nou e kote n prale a gen kòb. N ap vin bèl bo ti gason epi bèl fanm. Pa gen pwoblèm, m konnen m renmen kòb. Bon konnen sa nap chache bòs la se depi gen lajan gen katouch gen tout bagay nèt wi. Non nou gen bagay sa nou gen anpil minisyon la. Ou konnen nap mete minisyon e si gen pou pete bal nap pete bal sou yo e paske mwen m pa yon moun. Non m konte sou nou m gon yon bèl gwoup. Jan l pase l pase. Wi Daphné wi se konsa wi Ayiti e konsa Ayiti ye toujou gen pwoblèm entènèt men. Ah men dakò. Bon kòm kòm m fè sot travay la tou e ou konnen nou yon ti jan fatige, m ap pase w madanm mwen epi epi n a pale yon lòt lè dakò? Alo, alo. Ah, ou konnen. Bon, ou konnen mari m fèk vini. Malgre ou konnen m t anvi pale avè w, m t anvi tande vwa w. N ap pale talè? Ebyen oke chouchou. Dakò madanm. Bon cheri, kòman jounen an te ye pou w la? Pa mal non, sof ou menm ki te manke m. Bon, m gentan konn sa cheri, bon ou menm ou pa fè anyen ki te manke m. Wi gen manje, sa pase, w ap fin benyen apre sa w ap manje wi. Dlo a te gentan prè? Wi, m te met dlo cho, bagay sa yo. Sa m ta di, ou konnen madanm papa Pwochen kou nou pral fè a se Nan ri Nueve Enero a. Ah, kote nou te pase lòt jou a? Nan nimewo 223. La, se la biznis lan ye. N ap voye, n ap voye an premye pou al kontwole zòn nan. Pa gen pwoblèm. Epi lè, lè n rive, w ap ret nan machin nan, misye ap desann, epi pou m met kontwòl epi pou m fè sa. Mwen pa renmen lè m pase yon kote pou w kite kras dèyè mwen menm. Mwen renmen lè m pase yon kote. E sa m renmen. Savon. Kite l blanch. Kite kras dèyè mwen, m pa di yo te wè, yo te wè sesi. Bon mwen kras la m pa kite menm mèt boutik la si l vle m ap leve l tou wi frè. E sa m mande bòs la e pou l di m sa k genyen kòman. Menm plas mwen yo pa p wè. Mwen sa l ye. Tout sa n jwenn pran. Epi pou n al vire swa nou konnen dapre n fè yon erè nou k ap wè l. Nou konn sa. Ou konnen bòs la nou p ap trayi paske ou toujou byen jere nou menm nan baz la. E m ap kontinye byen jere nou. Non nou konn sa depi gen kou w ap byen jere nou bòs la se sa k fè nou menm nou pa neglije fè bagay yo jan w mande nou nan. Ok. Wi. Ebyen, se sa m ap fè, m ap oblije al benyen epi aprè m ap vin manje. Wi, ok, m ap tann ou. Dakò, madanm. Dakò. Ebyen, cheri, sa w panse? Mwen byen avè w. Lè m fini, m a fin fè sa m ta fè. Ebyen, dakò, cheri, ebyen, ann al non, cheri. Ebyen, ok, baby. Ok. Ye piti m pale w. Pale w. Kòman w rele a? Wi, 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 m pale w. Sa pase, Bondye beni w. Ye sou katye a la ou rete piti? Wi, sou katye a m rete, wi. Se vre menn. Sa k pase, kòman fonksyònman yo ye menn, kòman w bouje menn? Ou nan travay frè? Non, mwen p ap travay non, mwen apèn vin chile pye. Yeah, men, vin pale w non frè. Pase. Non, m bon la, ou pa bezwen. Non, ou pa bezwen pè non, men, se konsa nou fonksyone men. Si tankou m ta jere w yon ti travay sou zèl men, pase ou di m ou vin isi ou p ap regle anyen. Non, mwen p ap regle anyen. Ti travay. Pase si w ap gade jan nou fonksyone, ou konprann? Sa vle di lè w vini isi, w ap frape, ou p ap gen pwoblèm avè nou, nenpòt sa ou vle, men. Men pou ki travay travay la ye? Yeah men, jan m di w la men, m ap jere w, men ki travay li ye men? M se a yon bòs n ap travay frè. Wè travay la, yon travay po pa w li ye. Bòs la pa annik voye w, bòs la pa annik voye w, epi w rive, w annik vin a bagay la, epi fè kòb men, pa gen tèt di bagay se w konn sa m di w la men, pa gen bri, tout bagay zo. Bòs la pa annik voye w sèlman, epi de twa semèn epi wè machin nan gentan nan men w. Men travay soudi, mason, w ap vin pale m de bòs. Travay soudi, mason, wè sa k gen nan men w la frè m, wè machin, wè kle, travay soudi, mason, ta pran sa men. Se travay, sa va depan de konbyen travay. Non, piti gade, wè, ban m di w, mete moun sou frè. Men sa l ye, m pral pale w bagay la jan l ye a men. Nou gen yon bòs n ap fonksyone avè l, wè sa m di w la. Jan m te di w talè a, epi nou gen dil n ap pase, wè sa m di w la, n ap antre pran dil, sòti dil, epi kòb la tonbe byen rapid, pa nan bagay ou pral leve a katrè di maten al nan travay moun fè sesi, sela e sela, w ap annik leve a lè w vle, epi yon nèg pase dil la, epi kòb ou tonbe nan men w frè. Ou konprann, e ou menm ki konn sa w pral fè piti, paske w di w pa nan travay, ou pa gen anyen w ap jere men. Annik di m bagay la, epi m konn sa m ap fè, m rele bòs la, m mete l sou kou men. Men pil ledi, pil bagay, wè sa m di w la men. E ou konn sa w ap fè baz, sa w ap ret soufri nan peyi a paske w di m ou pa gen paran isi a ankò ou vini men pyès poko vin travay frè, ou konprann sa m di w la baz. Annik vini la epi lòt semèn nan ou pral gen gwo limouzin, ou pral gen bèl tèt fanm kòm ou di m bagay kretyen w ap regle, wè sa m di w la, lòt semèn nan sa w vle ou pral manyen, ou konprann, menm nan inivèsite ou prale baz. Wè sa m di w la, ou menm ki konn sa w ap fè frè. Non, sa w deside menm?